Gwa nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte, ne pot kote ou ye, depi ou se Haitien, ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou al ekranje, pabliye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Ti povep kreol la di, dja ba ou pwemel pavoyo al travese ka fou. Woudli eteyar, alias Sonson la familia, ebyen la polis, an Republik Dominikèn a rive depoze la pat sou misye. Men se sa fam di nou li te deja gen dosyel nan achiv Ministè la Jistis kom moun ki ta fe kidnapin, blanchi la jant, trafik duwag, asasina, asosyasyon mal fete pou n site sa ou selman. E bie jounen jodi ya ankon lot fwa, e bie misye pral refe fas ansamak de se peji ki sa misye fe ankon, e bie bral eksplike ou. Madame, mademoiselles et messieurs, yon chef gang tombe en babal la polis nan komune Delma. Ebyen, operasyon sa, yon lot individi arrive joen arrestasyon e la polis nan kad operasyon sa, yon arrive sezi yon pistole kalib 9 mm. Mbra de eksplike ou koman operasyon sa te, ki sa bandi sa te kon fè, ki jij ki te arrive pran konsta yo e ki mezi ka pran pou stope bandi nan zon sa. apre Jimmy Cherizier alias Barbecue General enchef fan jenèf fami e aliye fin prade bal nan site soley ke l demanti, ebyen komper sa, pasispan vide l'uil sou di feya ak parol pi mambouk la pibliye sou rezon sosyal yo. Ebyen misye deklari, si referandom nan pa posib, jan nou ap fel la, ki jan, ebyen transisyon sa li men, li pral arive fet, de tout fason, sa ka la. Kawel. Plusieurs moun di vie yo nan yon nan naufrage yon ti bateau qui tap soti karries y après midi. Parmi moun yon jouen qui soti vivant dans la mer, eh bien, yon expliqué nan ki façon ke bateau sa a fait naufrage pendant que yon tap koui. Donc, c'est pas vent yon yon rale pou jusqu'à ce ke yon tombe terre. Moun ki vivant yon ap expliqué, eh bien, tout détail et eh ki quantité moun ki de nan ti bateau sa, m'kal expliqué ou, talé kon ça. Mesdames, mademoiselles et messieurs, c'est se... ansanp de eformasyon sayo ak divers lot anko, nou pote pou mwen evite ou gale tiches ba ou chita konfortableman, fou ko zomi efo pa ou rentre la kayo, mgal ba ou tout tripotayi sayo nan bonti mamit. Bonjour, bonsoi tout moun, kouman nou ye? Encore une fois, je merci, Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Et merci pour fidélité et patience. Merci parce que like, Merci parce que vous Et merci parce que vous la vidéo. Ça fait nous plaisir en pile en pile. Encore une fois, si vous tomber sur la channel, pas à activer la cloche notification pour là, pour pas rater aucune vidéo. Ses amis, pas foucault. Nous t'avons quelque chance présenté. Vous un petit compte matin, là, compte ça qui c'était. l'ennui de couleur journée. Grand maman kababie, la nuit de cour, la journée. Grand maman kababie, merci à chaque fanatique qui te commenté et réponse dans ses poids Congo sèche parce que même bouche ou pas jambé, yon toujours à fait gros bruit. Mesdames, mademoiselles et messieurs, et eh bien, nouveau compte Nous gagne eu un petit cri crac pa on avons eu un petit cri-crack. mais on gagne un petit cri-crack. Nous avons eu un petit cri-crack. Nous avons eu un petit cri-crack. Nous avons eu réponse petit cri-crack. Nous avons un petit Pas les dans les commentaires. Ça a fait nous plaisir. En pile à pile. J'en annoncé bien, Woodley était alias son son la familia, arrêté en République Dominicaine. Eh bien, Goto ça, la justice pays d'Haïti, te jugé déjà pour enlèvement, séquestration, kidnapping, blanchissement d'argent, trafic de drogue, assassinat, association malfectée. libéré en 2015 par juge Lamar Belize, Woodley Etea, la police dominicaine, et bien, c'est lui qui la patte sous monsieur Anko. Yo ici sur route chica yon ville province de Santo Domingo accompagné d'accepte l'autre monde pour pokobay pour ki sa déposer la patte souli. lit. Li fini fin répondre question la justice et bien en République Dominicaine, li et bien nommé DCPJ, faut que moi ou depuis en 2019 et bien DCPJ tape chachel pour elle en bacorde donc son aigle qui était en affaire, son monde qui était à toute bougie qui lui met derrière. donc c'est la pat yo pod ko depoze sou li, projekte menm chasak nan stad Silvio Kato yo te deja li menan de el deja. An efè, komise gouvernement nan tribunal premier, instans pato preslan, met Paul Eron Svilar, temete yon mandat dare de yel, de yè prezime kidnapè sa, ki se woud li ete ya, disonson la familia ak René Nelfor, di René Eron. le récif. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, nous ne pouvons pas comprendre ce qui est passé dans le pays. Vous a pas arrêté à gauche, vous n'avez pas arrêté à droite. Mais vous n'avez pas supposé comprendre, mesdames, mademoiselles et messieurs. La justice pays d'Haïti, franchement, nous ne pouvons pas comprendre comment travaille. vous travaillez. Sincèrement, je ne pouvons pas comprendre. Parce que si, que, attendez bien, vous êtes acquis pour le kidnapping, blanchissement l'argent, d'argent, eh trafic de drogue, assassinat, acte, association malfaite, pas de problème. Si moun nan te tue moun, eske nou ka just lagel konsa konsa? Ben non. Map gade sa ki pase, ane dernyer nou sonje, ebyen, le ke uh, polisya te tue blak la. Donk, nou wego kantite amad, e nou selman sa tou, moun sa pral pa son paket tan ap rizon anko. De noujou, mou baka koupren koman sa fet. Mou baka koupren koman la justis Haiti foksyone. Depi moun nan te fin tue yon moun,

Donk, jounen jò di a, mèdam batmòzelze, mèsy, kom dosye mèt, mò fèrye do vala kontin ya pousuiv mè. Koumye tan l gen depil mouri? Moun yo te arete, moun yo te pransan ma telefon ki kon paket indis ki ta di ke moun sata patisipe nan asasina mèt do vala. Ki sa ou fave yo? Kote yo? Ki kote dosye a ye? Hm. Nou kapap komprende nan pe ya, se rat kaj kap, ma jè pa yi kaj, donk. La jistisan kwa fè yon jistis? La justice encore en corruption, la justice dans kidnapping, la justice dans assassinat. Comment vous voulez me comprendre pour que yon bâtonnier, dans le pays pour mourir et jusqu'à présent, charger l'autre bâtonnier encore, charger l'autre juge jusqu'à présent, nous pa pas qu'à mener une enquête pour nous dire mais qui s'est passé Mais qui est-ce qui a causé tel bagaille pour exemple tracer dans le pays Donc si vous c'est vos pays, a, mesdames, mademoiselles et messieurs, arriver mourir dans une situation comme ça, arriver perdu dans une situation comme ça. Et moi-même, ensemble, qui sont simples citoyens, même non, nous ne pas écrire dans le CPJ. même nous Même recherche pas fait pour nous, même la vie de recherche pas plager pour nous, si tu as un monde qui t'a arrivé fais faire chez mes couches derrière nous. De toute façon tout autant qu'à prendre précaution, prendre précaution dans pays, ça, parce que, tout bagaille à l'envers, tout bagaille devant des, parce que jusqu'à présent, nous pas qu'à dire, bon, mon mourir zol, gett en bon pour faire bouton, famille style chita la brette garder et puis, monde qui t'a participé dans assassinat toujours dans pays, y'a, ben, n'est pété, brette, brette, bret a fait politique, et non seulement ça tout, continuer à parler dans figue monde et nous, y'en, qu'on l'autre chat, qu'on est rat, qu'on est bague, maille, arrêtez-la, parce que, si me m'devoie laisser un tel qui te fait, eh bien, mte fonti bagay tou li mem la pale pou mwen, eske nou kap foksyone nan peyi kon sa? Eske nap di, a, ba, nap rele vive nan peyi kon sa? Eske nap toujou di, se entel ki pa monson gren moun, ki mette peya nan sitwasyon sa, ta di ke se nou tout ki te la da? Jounen jodi ya, mwen kap ap di, go pa ket moun nan peyi ya dok, ki di ke se pey achete ka, ki di skidat me, se pa pey achete ka, kman jel ajan pou kont li? Ou yo ta supose travayi? Ne se pa yo kmanje l'ajan Kote pil moun yo te si yon kontra ansama aveyo Bayo kontra, gade nou kombien mil Yon prete l'ajan, remase l'ajan Gaspiye ona, entrefe sa ouble nan peya Kote yo tou Jounen jodi anou menm nou fle pase Pou bonan je pepla Fè respè nou tade De tout fason, sa n'kobrande Haiti a mèdam matmoazèl zè mèsyè Li plus pase sa nan pi majeni Am toujou di nou sa Donk, an pil moun ki al etranje Ouè Haiti nan yon ang Les gens qui en Haïti ou en réalité yon une autre façon. Parce que les gens qui sont en Samavu, les gens qui sont dans l'état, ils sont toujours prêts pour le mettre pied la tête pour le manifester en Franchement, ou ne sait pas qui est. Pourquoi Parce on dirait que nous avons des tout bon vrai qui lui met dans des prêts. Nous avons une opposition qui prend un coup. Nous un pouvoir qui prend coup. Nous avons la police qui prend coup. Nous passe contre bandit qui prend En ce se sens, qui ou décidé pour nous faire encore an tanke moun ki ta suppose jwi do anou, nou ta suppose respekte tout de ro anou, an se sens chak moun apre glez a fe payo nan peyi ya. Ye nan la jounen nan Delma 19, nan yon lokalite ki rele katcha ony, on prezi me chev gang tombe an babal, Yon lot individi joun arrestasyon ak yon pistole kalib 9 mm. Se bilan yon operasyon la polis te mene nan Delmar. Kesnel Charles se non prezime chev gang sa ki tombe. Means Luxon se non individi yon arrive arete se non la polis. Zam ki se ziya li nan biro servis investigasyon nan komisarya Delmar pou, pou bezon enket la. Jean Belot Denissen se non juj de pe jiridiksyon Delmar ki te arrive fe konsta legal yo. Mèdam matmazèl zè mèsyè pe ya pou ou nan mè nou. Dok pa ki kontou pa se jounen jodi ya pou pa jwen nan bandi kap fè la pli le e le boutan. Ebyen, lòt informasyon ki trè trè zè important se ke Babè Kiyou jodi ya mèm 16 meya sou kont ofisyèli jimi ya bezon di jimi chérizye anonsè ofisyèlman la supporter referendum nan el deklare Si referendum nan pa posib, jan nou ap fè la, ki jan nou pral fè transisyon sa la, sa ka la ka wel. Donk, Mr. Barbecue fè konè, le ou la fason, le ou pa, pompe, danse, oule, klaze, sote pompe, referendum tèt de wad. Sinon. Saka la kawel en ce sens est-ce que pral le gon ga civil qui peut de bandi en bandi ah, parce que franchement mesdames, mademoiselle et messieurs gon match qui sauf que nous pas connait qui est qui cap caler on prend par exemple pouvoir opposition eh ya ne ça pas je dispense pas petit répit. bandi en face l'autre bandi et des fois qui ki est-ce qui vous sécuriser toute la police la eh, pouvoir en face Oposisyon an toujwa ap di, la polis ou pa fet ravay ou, go ekip moun kap sikile nan peyi ya, go ekip gwo kidnap en de de pouvoi, nou sipoze harite ou. Le pouvoi di se oposisyon ou kap fe, se so, so, so kidnap in politik li yei? Monsye, la polis fe devwa ou, okay, ouke pa ge problem. Demande gwo bandi ap batay kon ya. Kote la polis, se pa eksiste nou peyi. Dis li dat, la polis pa kon kote pou l'dire nas, nas li men pase. Fol ta arete pouvwa, fol ta arete oposisyon, fol ta arete gang, fol ta arete le pep. A la mize pou la polis, monsye, defonm kon ap gati monsye yo. Kèm fèm mal pou l'owe. Pase, ouwe, gen an pil nan yo vremen dan matmoazelzi monsye, kap goumen pou l'one, institisyon an men. Malerezman ou konen, nan mi temble toujou gen epin, Toujou gen moun ki pa bon. Dok, e sa ki pa bon, se souvan yo menm ki a la tèt. Se souvan yo menm ki toujou paret dan devan yo ta koupye ban tribunal. Dok, an se sens, avan kon resi demaske yo, li pa ou si fasil. Meti mèsyè mabdi nou, kenbe la djam djam, pa mou li poske. Yon jou kan menm, jan nou espere jan, ansemp de formasyon ak informasyon, ansemp de, kan mam te kapab dil, ansemp de teknik nan akademik. Ki di men ki jan yon polis ta supposeye nou espere gon bon matin bagay la ap vire e tout reg sa yo ap respekte normalman. E eh biye si men a matmwazel se mesye, se pa men ki ou gen krean pou l di, liberal nan referadom de doat, sinon sa ka la ka wel. Waka le pi red, se tout ekspresyon mesye sa ap itilize. Bien ke nou kone, ge an pil moun na popilasyon an ki di yo pavle eleksyon, pavle referandom, et tondi ke le general Babekou, le general enchef, genèf fami e alye, di li mem referandom, tèdouat, na pike poupi devan. E sin pavle el, aranjou, ti bandik panse wap vin tire, el tou profite tou, raple yo ke l vivan pa mouri. Ni la pi red. Tipi tipi red. Donc, ansesos, mesdames, mademoiselles et messieurs, pren prekosyon peyi Haiti, paske, nan peyi d'Haïti. Parce que nanjouk ap vini ou la, baga la pa posi fasil. Se vre ke Haïti gen pou l'delivre. Delivre an <laughs> sa Haïti ap vini apre 5 an kon. Moun tou di nou sa la, men. Atensyon, parce que sakpou al gen yon ap pidi pase sa noue deja yo. Parce que nou konen gouti pou vep kreol ki di lèl pi fè noua. Se le sa ke l bral jou, donk ta sanble l bral jou pou peyi da iti, donk an se sens ou menm pa ezite, proteje tet ou proteje la vi ou sou konti koto ka alpon poz an atan devans ke peyi agon jan senti san, li senti kri ou senti se sou san wap mache pou telman bagay la difisil. Menan matmazel se mesye, ebyen, eh plizia moun pedi la vi ou nan yon ofraj, batou ki tap soti karyes a ye apremidi. Fami moun ki mouri yo yo jwen nan lanmet wajen fam. Plisi alot ki vivan yo nage jistan yo rive sou te. Denan moun ki vivan yo ap temwaye ki jan batou akoule avek yo pandan yo tap kouri ak tout vites. Nan mouman ak feb mouay moun lagonav itilize batou yo pou yo chache res moun yo. Antande temwanyaj de moun sa yo ki arrive sove moun sa yo makache dwe jounas yo tarile yo le dwe jounas.

I de genj de lor ou la ven de nou? Ton moun? De anverse ki di lanklèvman. De lanklèvman. Bolon ou pa a fè tel di nou? E tel di nou? E kouran la ven de nou? E vi nou nap tanyan? Le fè kase? Li men mi pab le voun kote nou? E mi se pa kon nage men. Non pa moun bagay koul fè. De pi kanyan? Ou ane vi la braje? Ou ane baljot alal mette la va moutan? Ou ane mi? I se. Gen ke li yon men mi bot. Li bi bot alen yon konde? Li vi nou? Li vi nou? Kè di? Kè di? Eske se sa kon vandou la yon mey? Mè kè yon mè sèk mè mè mè? Sa diske l pote yon wad? Wad la? Tè kake be la fò? Wad la? Tè mè nan yon mè? Ewa fò nou? Kou an tanpè nou? Wad la? Mè kè yon la pasè nou pou an mè yon mè? Yon sa dem nan yon mè? Dè chan vini mè pou an mè? Yon pasè dè fò mè nan flash? Yon mè kap? Fò nou fò ndò mè mè se? Pwa mba se ke nou sou boze opoze nan? Elize! E, lapte yon mbe? Ha? Doni! Ou gada? E se nou oblije se lponze avase, nou poko akje nou pa fikse nou? Jispo yon nou vel la woye ban ou ban an kouje sou kaman yon vitan lala? Kom? Lapte an? Diyakou. Ase lon el, di avne yon tou ati sifi. Alora. Ou apouke di nou ba yon maje pou en yon titi kou deti ou. Kè eske yon tou ati sifi an? An di. An di. Mbe ou mbe moun gen bitit? Gen gen sep. Ok. Mbe ou mbe Donk, mèdam matmwazèl zè mèsyè, mwen vle atire atensyon nou rousousan. Gè semanan ki la pou, kontro, pou kontrole lan mèya. Franchman matman de eskel pa kon wèle moun sa yo ap voyaje. Paske on dire tout moun ki la ki responsab yo, yo jòs la a gèpe ya, se zan kon nou tout se non sa avon nap viv. Paske franchman, ou pa ka monte yon bato, pou nou tout sa souli, pa gen jilè de sov tajan de nan bato wè. Ki sa monsye dam seman a yo di de koze sa? Pou pil moun ap monte a, a bo, yon ti kan not kon sa travese, yo koke ko takou prason, takou prason yo koke, takou grin ban nan, yo koke yo epi yo prale se kom si ryen ite. Moun toujou do moun, nan lan me pa gen febra, de pou koule ou koule net, e pou prale de pou bakon nage ou kapwel. Dok petet sou kon fè la planche ou ka la gosu dlo apetet. On petit bateau qui est ou ka a joué, ka est allé au et puis ou pont. Mais, li n'est pas aussi facile. Donc, monsieur Sao qui ki expliquer la façon que ou rive d'ailleurs, c'est mon petit bateau qui piti. Et nous, c'est dans l'oxygène yo je t'ai mis. Le la est aussi facile pour yo Donc, en ce sens, les gens qui ont voyagé, les gens qui ont pris ce bateau-là, je pensais que c'est ma mère, mes amis, tant pis. Faites un coup d'œil, voyagez, ne quittez pas la quitte population, ne vous comme ça. Parce que le bagaille la passé. Les mal arrivés, les accidents, faites, c'est nous toutes la blessés, c'est nous tout qui frappés. frappé. Et quand même, on a une tout de coupable, sous conscience ou on bien dit. Donc, en ce sens, les gens a parti comme ça. Visiter bateau, regardez pour aussi quand c'était si mouniota supposé porter. Kantite chay yo ta supose bete la dan E non selman sa tou gade si Ande dan ba to a ge jile de sauvetaj Gade si kapiten nan li menm Pou tet li l kon nage Si l ka sove deto a moun tou Si moun insidan ki ta arrive sou lan mer Mesye dam, pren responsabilite nou Paske si nou se chef Si nou aple, si nou pren formasyon Meten nan servis de populasyon Ede yo paske si yo ap chache la vi An menm tan yo baka ap detu la vi yo Non sens parey Mesdames, mademoiselles et messieurs, eh bien, journée jeudi à ce dernier jour dans week-end, eh bien, on connaissez, Foucault même toujours là pour plaisir. Ce matin, eh bien, on télévote fait manger pour bébé à Gonjampouye dans après midi pour fermer le week-end pour vous commencer commence dans lundi. Donc déjà, je tout le monde, bon la semaine. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, car il' a pas supposé on l'en fait, non Pas de discussion en dedans foyer, non les autres la sorti, la lapentre dans ca, elle pas si posée boude non, l'a pas si posée fâchée, l'a pas si posée contrariée, l'a pas si posée désolée. Au contraire, les mariés ou bien madame ou sorti la entrain dans ca là, c'est pour gon au c est, c est le gos sourit aux lèvres, c'est les pina ou la baby, pas carretane pour moi ça important. Mais et moi j'aime c'est pas gai qui belle leur demande d'amour et puis ils ont fait tijouette. Les quand ça ça qu'arrive au magasin, tu m'as chéri j'ai arrivé et puis il dit qui ça? Oh, rangez ça dans le tap, tombe. Bah, il devant, oui. C'est bagaille qui belle pour chita sous table là. Et puis me a à devant pour dire: Papi, au baby, prends ça pour moi. Pour chita sous table là, oui. Il a dit: Pour qui soit fait ça? Ou l'on pas prendre ça? Et pour aller chérie, on fait un petit beau C'est bagaille qui belle pour chita avec chérie, ou pour e pou chéri, pou pou ti, pou chéri, pou tirer compte, pour faire des vignettes ou poulet, ou pour répondre, je fait 15 tibos pour Et puis s'en pour faire un pour beau baby. Mais, des fois, nous ne pouvons pas de faire des gens de cause de ça, parce que nous avons 10 à 15 petits chauves dans le monde. C'est important pour contrôler la façon à faire Joudi, man, de faire petite Je dis, je ne sais pas si vous avez joué, et pour même pour Pétron, à Adam et Eve dans le là pour nous n y a de courir de l'autre, pour nous garder de l'autre, qui a défilé

Pafwa ou menm ki fem nan Cheri ap pral sotou pren bous li ou sero Ou kou ravel ou al kache Mba di nou ve bous mesi avole la jen Non mkonen nou me dat Pren bous la selman epi al kache Epi apre sa pou cheri harlo Bebi kote bous man Mpa wel non Le konsome mou kampe deye pot la Pou di cheri meni wii oui? Epi lel vini pou pral Ou kap ou rale lo di Avan mba woul Wop fet si bo pou mwen Epi nan fet si bo kares Tou koman si tombe Se pati bagay ki piti nan Pwanda cheri ap pral travay Epi Ils sont sorti et puis ils ont pris des clés. Ils ont serré au ou camp des potes. Ils ont envoyé des gens à l'école. Parce qu'ils avaient l'école avant. Et puis, ils sont sortis. Ils ont envoyé des gens à l'école. Et puis, les chéris tourner retournés. Ils chercher clé clés. Et vous dites, chéri... Fote deklete mwen van... Fote travay mwen van... Ou wale nan travay la... Lè kon so pa nan... Wana pil l'interesan... Ton dios panche bo potlo... Panche bagay la... Cheria bo ba ela, wipes, si e bagay la... Pou sor ale kelke wife... Ousye bagay la... Pou cheria... Ou di cheri... Al travay... Lè kon sa mèk la privè nan travay la... Sa vol apansè... Kote l pralke taboul wè sekrete ya... Bon pa, ou pa chiche pou bagay la... Janvle... Janvle yo ouvel bal ou di... Baby pren a fo... Janvle... Pafwa fok mou kapab antre nan douche... Poun fè

Musique, ça ou pas supposé chanter en dedans relation Paola. Pas supposé chanter en dedans Kay Paula. De boue, gomomomakri, ou kontan de abdou, kadjan kasson, grar, oublie, eh, frère Pam, gombagay kap malmashé en dedans. Se Pam, gombagay kap malmashé en dedans, le genre de musique, ça ou pas supposé chanter en dedans relation Paola. Même si fou a y a pagé la eh bien, n'a toujours à l'aise, n'a toujours relax, n'a toujours bien. Moun pa papa vin fait tripotage sur nous parce que pas gen secret entre nous parce que nous toujours tant, nou nous sans nous pour nous jouer pour nous youn konlotte. Maintenant, mademoiselles et messieurs, merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour la fidélité ou patience sou. Moi t'es content passé passer ouais, te content passé informé informer et passé, m'étais plaisir dans keo. Bon fin week-end déjà bonne semaine. Moi remi en pile, moi pour aller map kito pas bonje, parce que c'est lui-même celle qui est capable de protéger ou ou la vie ak la santé. Bonjou bonso a tout moun, nan pa mse fou kon ap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar, a la bou chen. M ramase paket mwen, koz, abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra pa pa bodje, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bonjou bonso a tout moun, nan pa mse fou kon ap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.